Prière du matin du lundi 10 d'août 2020. Adorable Père Céleste, Papa nou ki nan syèl la, mwen di w mèsi, mwen egzalte non. Mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou mizèrikòd ou. Mèsi paske w pèmèt dòmi, m leve, m wè yon nouvo jou. Yon nouvo jou pou nou, pou mwen elabore tout aktivite mwen, yon nouvo jou pou mwen pataje avèk tout antouraj mwen. Mèsi pou gras ou, mèsi pou amou, mèsi pou tout benediksyon ke ou pèmèt ki fèt nan lavi mwen. Mèsi pou tout 9 jou sa yo pèmèt mwen pase an byen nan mwa sa. Pou tout sa ke ou pèmèt ke mwen reyalize e sa ke m ap kontinye reyalize nan prezans ou e avèk gras ou. Paske anyen ke mwen pa kapab fè san gras ou, san prezans ou, o Dye damou. Se ou menm ki Dye dè dye, Senyè dè senyè, Dye de sajès, ou menm ki bay konesans, ou menm ki bay lasante, ou menm ki bay tout sa ke nou bezwen pou nou viv sou tè a, pou nou kontinye, pou nou lite nan lavi ke n ap mennen sou tè beni sa. Tanpri, o Dye Toupwisan, mwen leve chak fanmi ba ou, o Dye damou, chak pè de fanmi ki leve, ki gentan sòti nan ouvraj yo pou y al chache pen kotidyen pou sistente fanmi yo, pou yo kapab sipòte fanmi yo ekonomikman, materyèlman e menm fizikman, o Dye damou. Mwen di w mèsi, Seyè, pou lavi mwen e pou lavi pitit mwen, pou lavi tout fanmi mwen e lavi tout moun ki antoure mwen, moun mwen rekonèt, Seyè. Mèsi pou gras ou. Mèsi paske w se yon Dye de mèvèy. Mèsi paske w se yon Dye ki konn geri. Ou se yon Dye de konpasyon. Se yon Dye de mizèrikòd. Mèsi paske w se yon Dye fidèl. Nan bon maten sa, mwen pwoche devan twòn de gras ou pou mwen mande w, Seyè, pou sa ki nan prizon yo, ki pa gen libète, Seyè, pou yo ta sèvi w jan yo ta dwe. Men nou mande w tanpri, ba yo konfyans, ba yo fòs, e ba yo opòtinite pou yo kapab sèvi w. Menm jan Pòl te di, si nou, lè nou esklav, nou lib devan Bondye, e lè nou lib, se lè a nou se esklav. Konsa nou mande w, Seyè, pou sa ki pa gen libète pou yo ta fè sa yo ta vle, Seyè, pou yo ta kapab sèvi w. Nou mande w, Seyè, pou sa yo ki malad, ki pa gen lasante, pou yo ta kapab fè èv de kalite pou yo sèvi w, o Dye damou. Nou mande w pou timoun san papa yo. Nou mande w pou moun ki nan azil dèzansyen yo, Dye damou. Tanpri glorifye w nan lavi yo. Pran swen yo, o Dye damou. E pran swen sa ki lopital yo, sa ki kokobe ki enfim yon kote, sa doktè voye al tann lanmò. Glorifye w nan lavi yo. Tanpri souple, Papa, men jounen an mwen remèt nan men w. Dirije mwen avèk gras ou, avèk pwoteksyon beni w. Nou konnen mond lan nan pla men w, e nou konnen mond lan dirije pa prens mond lan. Men nou konnen w se Dye omniprezan, omnisyan, ki konn tout, ki wè tout. Ou genyen nou anba pwoteksyon beni w. Konsa, o Dye damou, mwen remèt ou jounen an. Avèk konfyans, mwen konnen w ap pran swen nou. O non de Jezi, amèn.